Ta sanble pwodui Jenny Queen ap vann yo pa bon, gen yon fanatik ki achte pwodui nan men Jenny Queen ki di pwodui Jenny Queen yo pa bon, yo bay bouton nan figi. Pral gen zen mes amours, rete swiv! Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Bonjou bonswa tout moun jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou videyo jodi a se kisa li ye Nou vin pale de Jenny Queen. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, abòne, kòmante, like epi pataje. Se yon pwodui Jenny Queen ap vann, gen yon fanatik ki achte pwodui a ki di pwodui Jenny Queen nan pa bon. Mwen pral montre nou kisa Jenny Queen di mes amours, nou pral li avèm epi pou nou kontinye avèk videyo a. Jan nou wè la, se repons Jenny Queen te bay fanatik ki te di pwodui l yo pa bon an. Jenny Queen te reponn li, li di l konsa. Bon wè la m bay ayisyen vag, pwodwi m yo poko menm antre, yo may yo pou mwen, yo poko menm rive sou rive pou woz poul sa gentan ap bay defo. Dye wèw tande pam lan li wèw e ou mèt kontinye fè sa wap fè a, ou paka barem paske janw wèm la Dye a goch mwen, li a dwat mwen, men li devanm, li dèyèm. Mezanmi si pwodwi yo poko antre nou paka kòmanse bay pwodwi demwazèl la non. Demwazèl la di pwodwi l yo poko menm antre Rose poul di pwodwi l yo pa bon pwodwi l yo bay bouton. Se konsa Jenny Queen te reponn fanatik ki te di pwodwi l yo pa bon an. Si nou poko achte pwodwi fi a, si pwodwi fi a poko menm rantre menm nou paka kòmanse bay pwodwi a defo. Se konsa Jenny Queen te chwazi bay fanatik ki te di pwodwi l yo pa bon an repons. Jan nap gade la, sa se yon kòmantè yon fanatik, fanatik sa te di konsa, Mezanmi pran tèt nou, mwen pa wè pou ki rezon si yon moun fè yon kòmantè epi pou youn lòt vin jourel, mezanmi aprann apresye sa ki bon, menm si nou pa fanatik moun nan, apresye sal fè ki bon, se konsa lavi ye epi nap vanse. Wi se yon reyalite, menm lè ou pa fanatik moun nan ou dwe apresye sa li fè ki bon. Ou pa dwe kritike l, si l pa fè yon bagay, ou pa dwe di l fè l, paske si pwodui yo poko antre egzakteman, nou pa dwe di pwodui yo pa bon, mes amours, menm si nou pa fanatik moun nan. Gen de bagay nou pa di de moun nan. Il semblerait que moun yo bezwen lapide Jenny Queen, se paske yo pa wè Jenny Queen poste foto li menm avèk Ricardo Nelson, li gade relasyon l prive, yo bezwen konnen sa k ap pase de lavi Jenny Queen, epi yo kòmanse lapide l pou yon pwodui li pral mete sou mache, li poko menm mete l menm. Gen yon fanatik ki te di konsa, pwoblèm moun YouTube genyen, fòk ou ta fè lanmou sou YouTube, poste patenè w chak jou, gen moun ki renmen l konsa, men gen moun se pa priyorite yo sa, Relasyon an ka byen mache ou sezi wè ke yon pòs yo yo pa poste l. Chak moun gen chwa pou byen di w pa m pa two renmen rezo sosyo an relasyon se tou. Se sa fanatik sa te di mezanmi. Kidonk on moun kapab gen relasyon l ap byen mache li pa poste l sou YouTube. Jenny Queen nan gen anpil travay l ap fè nou gen dwa pa fanatik Jenny Queen men nou dwe apresye sa l ap fè sispann lapide tifi a. Gen yon fanatik ki di ou gentan al fèl tou loll gwo kè kap touye w waw sa fre. Mezanmi moun nan kapab fè biznis li tou se pa sèl Fednaelle kap fè biznis kidonk nou vle di ke lap kopye sou Fednaelle. Se pa sèl Fednaelle kap fè atis kap fè biznis moun nan gen dwa atis li chwazi fè biznis li li fè biznis li plen atis ki fè biznis moun pa kopye sou moun moun nan gen dwa fè biznis li timoun nou pa gen dwa di youn ap kopye sou lòt paske se pa sèl Fednaelle ki fè biznis li pap kopye sou Fednaelle moun nan jis ap fè biznis li. Ou menm ki fanatik Jenny Queen kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon kòmantè pou mwen, dim sa ou panse. Mèsi paske nou te rete gade videyo a. Ou menm ki poko abòne, abòne, kòmante, like, epi dim kisa nou panse nan kòmantè. Mèsi. A ou menm ki te rete gade videyo a, si ou se fanatik Jenny Queen, ou ka toujou kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè pou mwen, dim kisa nou panse. Sa m tap di nou ankò. Mezanmi, sispann kritike yon moun, pa gen moun ki pafè, pa gen yon moun ki pafè, si moun nan fè yon bagay li pa bon, se pa kritike pou nou kritike l, se pa joure pou nou joure l, li lè li tan pou nou sispann joure. Jis apresye travay moun lan, paske li se yon gwo bout aktris k ap travay, pa gen moun ki pafè, ok, nou tout koupab, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki bon pase sa. Ok, se la nou mete fen nan videyo a. Ou menm ki poko kòmante, kòmante pou antre nan Team Miss and Fans la. Epi abòne, kòmante, pataje, like, di m sa nou panse nan videyo a. M ap tounen back pou yon lòt videyo. Mèsi, mèsi, mèsi. Gwo bizou mes amours. N ap tounen. Rete branche, n ap tounen pou yon lòt videyo. Ciao! Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen.